Gates se yon jèn rapè. Bon, yon jèn trapper, paske m plis fè trap, m rap tou. Gates se yon jèn atis, men sa m di w lan, k ap eseye kreye yon non, k ap eseye fè chemen li nan endistri kreyòl la. Ki gen stil li, ki gen inivè li, ki gen mond pa li. Ke anpil moun ka di ki varye oubyen ki yon jan crazy dèfwa. Men an gwo, Gates se yon ti jèn k ap eseye fè afè pa l, k ap eseye kreye, k ap eseye pote li menm, k ap eseye pote touch pa l la nan mizik, nan mizik kreyòl la. Premye eksperyans mwen nan mizik se te kisa? Se te, m raple m t al jwe yon pwogram, premye pwogram mwen. Lè sa a, m te nan yon gwoup ki te rele Children, yon dal timoun, yon dal timoun nou te ye, se te nan Marina, Jakmèl, se te nan Marina nou t al jwe pwogram nan, epi, yo. Bagay la te vrèman anpil pou nou, paske premye fwa n ap monte sou sèn, yon dal timoun, yon dal moun ap gade nou, yo, li te fristran amò. Epi, menm jou sa a tou, nou te jwenn yon, kijan m ka di, yon sponsor, m pa janm bliye sa, ki te di nou, Yo, ti mesye, jan n sot byen pase la, men kòb, m peye yon sesyon pou nou nan tèl studio, epi pou n al record tèl mizik. Yo, bagay la te fristran vre, men l te peyan, paske imajine w premye fwa w monte sou sèn epi tou premye sa w jwenn kòm kado, se yon sesyon recording ki pa sot nan pòch ou. Yo, m panse sa se te eksperyans mwen, e te vrèman crazy. Yo, pa gon lè presi m te antre nan Amen paske m te toujou nan Amen. Dizon m pa t konn nan chante, m pa t konn gen pati pa m, lit pa m espesyalman pou m ap chante, men se te toujou fanmi an, se te toujou mwen la nan tout travay, mwen la nan tout sa k ap regle nèt. Ide m pase nan tout travay, ide m pase nan tout sa k ap regle nèt. Menm lè m te gen gwoup pa m, paske alepòk m te gen Panik, Panik, Freklan, nou te la, dizon nou te piti moun nou menm, men nou te toujou la, nou te toujou la nan Amen, nan tout sa nou ap regle. Dizon, m vini apre pataje, se apre pataje ofisyèlman, kòmsi m nan gwoup lan, like, m stab, m se yon atis menm, kòmsi ke gwoup la ap vann. Men m panse, m te toujou la, paske tout bagay kòmanse kote w wè videyo a choute a la, kote w wè entèvyou sa ap fèt la la. Donk, se rezon sa menm ki fè entèvyou sa ap fèt la, se la tout bagay te kòmanse. M pa vrèman gen pwojè deyò la, nan moman sa m ap pale w la. Men, son bagay ki pral fèt nan yon ti tan konsa. Epi, m panse m fè tout ane an nèt, m fè plis tan m nan studio ke nenpòt bagay. Aktivite m sèlman se studio, se leve maten, manje, monte nan studio, epi fè tout jounen m, apre sa desann. Sa vle di la, m panse, si se pou pwojè, m gen anpil, m gen anpil, m gen anpil. Donk, m pa ka pale de tout, ni de youn presizeman. Men sèl sa m ka di nou, m ka di nou, yo, stay tuned. Ap gen anpil, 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 anpil koze nan men nou nan jou k ap vini la. Anpil koze nou mèt kwè. Konfinman pa m se kisa? Se li, fè mizik, gade fim, and dòmi. Dòmi. M li anpil, fè mizik anpil, make sure m ekri chak jou. Epi, m gad fim anpil tou, paske Fòk ou bay lespri a ti rekreyasyon dèfwa. Epi, dòmi. Dòmi an sa vre. Sa a enpòtan amò. Manje m renmen pa lòt ke diri a sòs pwa baz. Tankou jan m toujou di l, on moun ou ka bliye non Gates nan lari ou rele, yo diri a sòs pwa sa k gen la baz epi tou w ap wè Gates ap di w, yo poze frè pase mwen menm diri a sòs pwa lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi, samdi, dimanch, san pwoblèm, san pwoblèm ou mèt ban mwen l. Depi bòl la se diri a sòs pwa k ladan l, Gates la, klè. Yo, Ayiti pa gon kote nan peyi an, like, menm lè m poko vizite l, m pa renmen l, m pap ba w manti. Men, tout kote m vizite yo, oubyen kote m fèt, m fèt Jakmèl, m renmen Jakmèl amò, Pòtoprens, m renmen Pòtoprens amò tou, m al Okap deja, Senmak. Vrèman m pa ka ba w ki kote m pi renmen paske chak kote sa yo menn kòmsi yo gon istwa diferan, yo gon enèji diferan yo pote pou mwen menn. M pa wè kot, yo, Ayisyen m ye menn, m pa wè kote m ye m pa alèz. M renmen tout peyi an menn, m renmen tout kote sa yo m konnen, tout kote ke m konnen yo deja, e menm sa m poko konnen yo m renmen. M panse tout atis k ap travay, objektif yo se kisa, se rive atenn yon maksimòm de moun avèk tèks yo, avèk mizik yo. Men mwen, pou mwen li pa diferan paske rèv mwen se kisa, se wè yon jou tèks mwen ap chante nan bouch tout moun, nasyonalman kou entènasyonalman, se konnen ke mwen kreye notoryete m, e la mwen bati anpir pa m avèk mizik, m fè moun konnen m, m fè moun konnen m, m fè moun renmen m, epi tout sa k vin avè l, m panse se sa. Dizon m pa kwè mwen m ko vrèman plase pou m bay yon mesaj like paske mwen menm tou se istwa pa m m ap eseye ekri, mwen menm tou se kreye, se kreye m ap eseye kreye Gates lan. Men m panse si m ta gon bagay pou m di yon moun, se si m ta gon bagay pou m di yon jèn, yon jèn rapè oubyen yon jèn mizisyen, se t ap kisa, se travay, travay epi konn plan w, konn plan w, pa kite se moun k ap defini plan w pou ou, konn plan w epi fokis. Travay lan w ap jwenn tout bagay, men pou travay fò w konn ou fin fè pwojè sa kijan ou pral vann li oubyen fòk ou gen mache w deja, fòk ou gen objektif lan, fòk ou konnen ki kote w ap lage sa. Donk se travay epi se konn sa w vle a epi se pa janm detache zye w de sa w vle a. Se sa sèlman m ka di yon jèn ki ap eseye.